Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Béni soit l'Éternel. Byeneme frè e sè, ou menm ki avèk nou nan espas sa, e ou menm tou ki ap swiv nou atravè entènèt la, nou salye ou. Nou salye w e m espere ke Bondye nan gras li pap manke pa beni w. Mwen vle pataje ti kout anons sa a ansanm avèk ou. Donk n ap raple pou ou e 19 avril pwochen se va twazyèm anivèsè ministè dentèsesyon. Donk, ou konnen nan ki sikonstans ke ministè sa te pran nesans. Se pandan pasaj flewo sa, kowonaviris, yon pwoblèm pou tout mond lan. Epi nan epòk sa a, e ke legliz te disfonksyonèl, yo te sèlman pran 5 moun, tou senpleman pou kapab reyini, pa plis ke 5 moun, e ke yo te menm lanse manda dèyè moun ki te kapab e rantre nan konpwomi pou reyini plis ke moun sa yo. Mwen m te santi e m te twouble, men se nan samdi 18 avril nan sware nan sonj mwen, e m te santi sou kè mwen Bondye te pale ak mwen pou m te kapab ale lapriyè Lamontay. E de la e ke frè Erol Belcombe te pral vin jwenn nou anlè a, e ke se la ministè entèsesyon te pran nesans, e ke se frè nou Durosel Jean René ki te premye moun ki te resevwa ministè dentèsesyon. Ebyen, sa pral fè 3 zan. E ke pou make dat sa, n ap genyen yon emisyon toutafè espesyal, kote n ap genyen kèk byeneme, kèlkeswa kote yo ye, ap rele anndan ministè entèsesyon pou kapab temwanye e kapab swete ministè entèsesyon bòn fèt, e poukwa pa legliz Bon Bèje de Kakas pa ta kapab pa la nan randevou sa. Amèn! Bondye beni nou! E se yon mèkredi e ke m ta swete nou depi 6 è nou te kapab pase yon tan dan lapriyè jiska 11 è. A 11 è, e konsa, n ap gen yon misyon espesyal kote ke n ap live sou Facebook, epi n ap record li pou YouTube, e n ap sou WhatsApp pou nou pataje li avèk sila yo. Konsa, tout legliz la envite. Amèn! Aktivite a se aktivite Bon Bèje. E pa vre legliz? Ok. Konsa, donk, nan dimanch k ap 23 avril, n ap fè yon sèvis d'action de grâce, yon sèvis de remèsiman a Letènèl pou sè 3 zan. Amèn! Konsa, e jan mwen di l, ou menm ki pi pre, ki se manm ministè entèsesyon, prezans ou dwe la, e ou menm ki byen lwen, ou kapab swiv avèk nou. Konsa legliz la, e ou konnen patisipasyon w yo konte. Premyèman, se prezans ou, aprè sa, ou konnen sa n konn abitye mande w yo, n ap toujou bezwen yo ankò. Amèn! Amèn! Nou wè espas la manke e plas pou moun chita, gen yon entèval kanmenm, men manke e ban, manke chèz, ou va ede nou. Mesye yo konnen, medam yo ou konnen, ou konnen, nou sou rezo sosyal yo, nou pa bezwen di plis, ou gentan konprann tout bagay. Amèn! Amèn! Donk mwen kwè ke w ap avèk nou pou aktivite sa. Bon, maten an, nou genyen opòtinite oubyen le privilèj pou nou kapab preche lapawòl. Donk, maten an, an se dimanch 9 avril, swa dimanch dè dam, donk a legliz di Bon Bèje de Kakas, ebyen nou pral pataje avèk ou kèk mo maten an nan okazyon sa. Donk, san pli tade, n ap mande w kapab leve kanpe avèk Bib ou nan men w. Kote n pral li pou ou se nan 1 Korentyen chapitre 15, n ap li e 4 premye vèsè yo, e si l fo n ap li vèsè 5. 1 Korentyen chapitre 4, 15, vèsè 1 a 5. Frè m yo, mwen vle fè nou sonje bòn nouvèl mwen te anonse nou an. Bòn nouvèl nou te resevwa, se ladan l tou nou kanpe byen fèm. Se li menm k ap delivre nou tou, depi nou kenbe l jan mwen te anonse l ban nou an. Si sa pa konsa, se ta pou granmesi nou ta mete konfyans nou nan Bondye. Bagay mwen te montre nou, se sa mwen menm mwen te resevwa. Se yo menm ki pi konsekan. Men yo, Kris te mouri pou peche nou, dapre sa ki ekri nan liv la. Yo te antere l, li te leve soti vivan sou twa jou apre l te fin mouri, jan sa te ekri nan liv la tou. Li te fè Pyè wè l, lèfini li te fè 12 apot yo wè l tou. Ke Bondye kapab beni pawòl li. Mèsi, nou mèt chita. Frè e sè byeneme, maten an, nou pral pale de levanjil. Se vre, pou lè tradisyon, se dimanch Pak, dimanch de la rezireksyon de Jezi, men m ap pale de levanjil ki anglobe ni lamò de Jezi, ni rezireksyon de Jezi, tout fè pati de levanjil. Byeneme frè e sè, maten an, m ta renmen ou wè avèk mwen ki sa mo levanjil la vle di. On di, mo levanjil la, li sinifye bòn nouvèl. Ki sa m di mo levanjil la sinifye? Bòn nouvèl. Il s'agit de l'évangile de la grâce, lè nou li nan Ak chapitre 20, vèsè 24, et envers les hommes pécheurs. Donk, kan levanjil, donk, li sòti nan yon mo grèk ki se euangelion. Donk, sa vle di, se prezante la mort et la résurrection de Jésus. Lè nou gade nan plizyè lòt pasaj, nou wè genyen twa tip de levanjil. Nou genyen levanjil de la gras, levanjil k ap preche maten an, levanjil k ap preche atravè legliz yo. Nou genyen levanjil di wayòm, e ke levanjil di wayòm sa a, ebyen, li pral preche se e pandan peryòd milenyòm nan, e answit nou genyen levanjil etènèl, levanjil sa a, e se pandan peryòd gran tribilasyon, ebyen, ke nou va genyen e kèk òm de Dye ki va preche levanjil sa a. Donk, nan Bib la, nou jwenn kat liv ki pote non Levanjil, ki se de resi biblik ki pale de lavi de Jezikri, ikonpri Levanjil de Matye, Levanjil de Mak, Levanjil de Lik, Levanjil de Jan. E moun ki prezante yo, yo rele yo evanjelis. Evanjelis vle di mesaje de la bòn nouvèl. E premye moun ki preche levanjil rezireksyon an, se Mari Magdala, youn ke Jezi te chase nan li sèt lespri de demon, e se li tou ki te vide yon boutèy plen pafen ke yo fè nan yon bwa na sou tèt Jezi, ki te kriye dlo nan zye l, te sèvi dlo pou lave pye Jezi, e answit, avèk cheve nan tèt li, li te siye pye Jezi. E se premye moun ki te ale vè kavo a, ki jwenn Jezi resisite, ki pral fè Pyè konnen sa, ki pral fè lòt moun yo konnen sa. Byeneme frè e sè, kesyon m ta renmen poze w maten an, qu'est-ce que l'évangile? Qu'est-ce que l'évangile? Alors, nou di, l'évangile est une puissance pour le salut quiconque croit. Lapè Bondye avè w. Kisa m di levanjil la ye? Mwen di levanjil la se yon pwisans pou sove moun ki kwè. Èske w la? Paske lè nou li nan Jan chapitre 3, vèsè 16, li pral di, Pou Dye sitèlman renmen lèzòm, li bay sèl Pitit li a pou yo. Tout moun ki va mete konfyans yo nan li, yo p ap peri, men okontrè, y a gen lavi ki p ap janm fini an. Lè nou gade nan Women chapitre 10, lè nou li apati de vèsè 12, vèsè 14, jis rive nan vèsè 16, kote li di, Levanjil se yon pwisans pou sove moun ki kwè, Jwif yo an premye, answit moun lòt nasyon yo. Byeneme, levanjil la se yon pwisans ke li ye. E konsa, li parèt yon foli pou moun k ap peri yo. Men, li s on delivrans pou moun ki mete konfyans yo nan li. Donk, se sa menm ke nou wè lapot Pòl ap prezante la an 4 etap, e se yo ki pi konsekan, e se yo tou de 4 eleman sa yo ke n ap pale avèk ou maten an. Levanjil la, li vini pou nou yon delivrans. Piske nan tan ansyen yo, e si n ale rapidman nan Egzòd chapitre 12, kote nou pral wè pèp Izrayèl te an kaptivite nan peyi Ejip, kote yo pase anviwon 400 lane. Pandan yo la a, donk, lè oubyen tan ki te fikse a pou Bondye te delivre pèp Izrayèl, li te chwazi Moyiz kòm liberatè. E kote Moyiz sa a te gen posiblite pou te ale kot Farawon, te kapab mande pou pèp Izrayèl te ka kite Ejip. Men nou di, Farawon te gen kè li andisi, li pa t vle kite Izrayèl al sèvi Bondye yo a jan sa te dwe. Kote Senyè a te voye anviwon 10 plè sou Izrayèl. Men, se dènye plè a ki plis enteresan ke m vle prezante w, ki se touye chak premye pitit gason pèp Ejip la. Amèn! Konsa, pou sa te kapab posib, Senyè a te di a Moyiz pou l pale a chak fanmi nan Izrayèl, kote chak fanmi ap kapab pwokire oubyen achte yon ti mouton ki genyen 1 an. E se si, fòk ti mouton sa a pa gen pye kase, fò l pa genyen je pete, fòk li pa genyen miltikolò, fò l gen yon koulè inik. Amèn. Amèn. Epi li di, pandan sa a, ebyen, sou katòzyèm jou nan mwa Abib la oubyen Nisan, Donk, yo di kounye a ki konpare ant 15 mas pou rive 15 avril, e l di, lè sa a, n a egòje ti mouton an, n a pran san an, n a pase l sou chanbrann kay nou. Epi, n a manje ti mouton an an de swa, men pa kraze zo l. Pandan li ba yo rekòmandasyon sa a, li di, Nan menm jou swa sa a, pandan ke n ap manje ti mouton ke m mande pou nou manje a, ebyen, anj destriktè a ap gen pou pase. E chak kote li rive, li jwenn san ti mouton an, l ap epanye kay sa yo. E tout kote li rive, li pa jwenn san ti mouton an, l ap touye premye pitit nan chak fanmi ann Ejip. Yo fè konnen se konsa vrèman, nan menm sware a, jan Moyiz te mande pèp la, yo fè l menm jan an, menm sware a vre, zanj destriktè a pase, li touye chak premye pitit nan peyi Ejip, menm pitit wa Farawon an pa t epanye. Se la a ke kote yo te a Kozenn, pa t gen yon sèl nan pitit pa yo ki te mouri, paske lakay yo te genyen san ti mouton an. Amèn. Bondye beni legliz la. Lè Farawon wè sa, Farawon rele Moyiz menm sware a, li di, Pran pèp Izrayèl, ale avè yo, kite Ejip, nou mèt ale al sèvi Bondye nou an. Se la atò, frè e sè, Izrayèl vin gen posiblite pou l kite Ejip. Pandan yo deplase pou ale, m pa bezwen bay tout istwa paske istwa long, m ap sèlman montre w pandan ke yo rive nan dezè a. Nou pral wè Moyiz pral di, sou lòd de Dye, pou Izrayèl pa janm bliye jou sa. Amèn wi. Jou kote Bondye te delivre yo anba men pèp ejipsyen an. Ebyen se sa k fè yo pale de Pak. Pak la vle di, en, kisa? Delivrans. Legliz la genlè pa avè m. Kisa Pak la vle di legliz la? Li vle di delivrans. Kounye a la a, dat sa a, li rete yon dat memoryal pou Ejip, e pito, eskize, pou Izrayèl. Paske se jou ke yo te delivre. Donk, poukisa jodi a legliz rantre nan aktivite sa a? Èske li pou nou? Kòman? Kote sa rive? Ebyen, li klè. Se nan yon peryòd konsa, pandan fèt Jwif yo, fèt delivrans lan, ke Jezi te dakò livre l an sakrifis. Bondye beni nou. Pou li kapab livre l an sakrifis, li vini antanke mouton. Kòman m pral di sa? Lè w li nan Jan premye vèsè 29, Jan wè l ki t ap vini nan demen, li di li, Men ni, men ti mouton Bondye a k ap wete peche moun ki bò? Sou latè. Amèn. Kounye a la a, menm jan Izrayèl te bezwen yon ti mouton pou yo delivre, ebyen, kounye a, vin gen yon dènye mouton. Èske w la? Yon dènye sakrifis ki satisfezan ni pou peche pase, ni pou peche aktyèl, ni pou peche k ap vini. Èske legliz la konprann sa m vle esplike la? Oke. Donk, li aksepte yo touye li, li aksepte yo pike kòt li, kounye a la san ke l bay la, paske l chante, lè tout san kò li te koule, li sove nou, konbyen nou? Kounye a la, ebyen, enben san sa, se li menm ki pase sou chanbrann lavi m avè w. E sa fè dyab pa ka fè dega nan vi nenpòt kòman. Paske san mouton an pase sou nou. Men, m pa vle nou rantre nan menm Pak jwif la. Jis pou nou gon dat, pou n gon jou, paske nan Kolosyen chapitre 2, si m pa twonpe m, kote l pral di, pa gen jou ki pi konsekan pase lòt. Nou pa oblije gon jou memoryal. Pak kretyen an, se chak jou reyini. Èske w la? Chak jou, nou chita ansanm, n ap bwè ansanm, n ap pale de Jezi, n ap preche levanjil, men Pak la. Amèn. Amèn. Ebyen, pou m retounen nan pasaj ke m te li pou ou a, paske l anglobe tout sa m sot di la, wi, frè m yo, mwen vle fè nou sonje bòn nouvèl mwen te anonse nou an. Bòn nouvèl nou te resevwa, se ladan l tou nou kanpe byen fèm. Ki bòn nouvèl Pòl te vle pale a legliz Korent? Se jis pou l te di yo te gen yon sakrifis ki te fèt a lonè yo. Te gen yon ti mouton ki te egòje pou li te kapab padone dèt peche moun ki kwè nan li yo. Li se li, se sou li mwen kanpe byen fèm. Epi li di, se ladan l tou, se li menm k ap delivre nou tou, depi nou kenbe l jan m te anonse nou an. Sa vle di, pou w kapab sove, pou w kapab delivre, ou bezwen kwè nan levanjil. Amèn. Ou bezwen kwè nan levanjil, kòm m te di talè a, ki se yon pwisans pou sove moun ki kwè. Èske w la? Paske nan Jan chapitre 1, vèsè 11, vèsè 12, li di, Mwen vini kot moun pa m yo, yo pa resevwa m. L ap pale de Izrayèl. Men nan vèsè 12 la, kote li pral di, Venez vous tous qui êtes fatigués et chargés, kote li pral di kisa a? Men moun ki aksepte m yo, ki kwè nan mwen yo, mwen ba yo pouvwa pou yo kapab vini kisa? Pitit Bondye. Ebyen, se li menm k ap delivre nou si nou kenbe l fèm, si nou kwè nan li, paske levanjil la se yon pwisans pou sove moun ki kwè. Epi, si se pa t konsa, se ta pou granmesi nou ta met konfyans nou nan Bondye. Si sèlman si nou ta sèlman vin chita sou ban la a pou n chante, pou n adore, priye, al lakay nou demen n mouri, nou pa al nan syèl, se kòmsi n pa t janm bezwen vini ditou. Èske legliz la tande sa m di a? Si w pa kwè nan pwisans levanjil la pou delivre w, se kòmsi w pa t janm bezwen konvèti. Paske, levanjil la, lè w met konfyans ou nan li, li ba w libète. Se sa l pral di nan Jan 8 vèsè 36, li pral di, Si donk le Fils vous affranchit, vous serez réellement libres. Kilè Pitit la afranchi w? Se lè ke ou kwè nan sakrifis lakwa. Amèn. Se kwè e lè ke w kwè nan levanjil. Se lè sa a, ebyen ou vini delivre. E sèlman si tout fwa ou ta kwè nan yon lòt bagay, ou ta kwè yon lòt kote, enben li di lafwa w la vèn. Si w panse se dlo pou jete, si w panse se similak pou fè, si w panse se gade se mès dè mò pou fè, ebyen nou di lafwa w la vèn. Lafwa la li pa konplèt. E sa li pral di, Bagay mwen te moutre nou yo, se yo menm mwen te resevwa. Lapot Pòl kontinye ap pale ak legliz Korent, menm jan l ap pale avè w maten an. Li di, Bagay mwen te moutre nou, se sa menm mwen te resevwa. E m di levanjil la se yon transmisyon. Nou konn sa k yon transmisyon? Paske vèb la se transmèt, se pase bay. Èske legliz la la? Paske nou pral wè nan 2 Timote chapitre 2 vèsè 2, li pral di tout sa w tande pale de mwen de plizyè temwen, ou dwe ansenye yo avèk lòt moun ki kapab ansenye lòt yo. Sa vle di, se atravè levanjil sa a ki t ap preche a, mwen tande, m ap ba ou l maten an. E konsa m pral mouri demen maten, ou menm tou w ap deplase, w ap gen pou w al lòt kote, pou w al bay menm levanjil sa a. Jezi te mouri pou padon peche nou, li resisite, tout moun ki kwè nan li, yon jou tou, menm ke yo mouri, y ap resisi. Men levanjil la, wi. Men sa k levanjil la, wi. Alelouya. Donk, li di, se yo menm ki pi konsekan. Sa w wè m ap pale w la a, se yo ki pi konsekan. Chante byen, preche byen, adore byen, tout sa yo, nad marinad. Sa m pral di w la yo, se yo ki pi konsekan. Men yo. Kat eleman. Sa rele kontni. Le contenu de l'évangile. 1, Kris te mouri pou peche nou. Repete sa pou nou. Kisa premye bagay la ye? M mande repete sa yon dezyèm fwa. Donk mwen vle ke ou konnen sa, Kris te mouri pou peche nou. Donk, nan Filipyen, kote li pral di, chapit 2, vèsè 5 a kontinye, li di li rabese tèt li, li kite twòn li. Donk, antanke wa, li vini sèvitè. Olye de sèvitè, li vini esklav. Li vin tounen prizonye. E nan peryòd fèt delivrans lan, donk yo te konn kloure kèk prizonye, an menm tan lage kèk. Lè ke Pilat prezante Jezi avèk Barabas, li di pèp la, nan de moun sa yo, kilès pou m kloure, kilès pou m lage? Pèp la te di kisa? Ede m non legliz la. Lage Barabas, kloure Je? Ok. Ebyen, Jezi ki kloure a, Jezi ki te mouri a, se pa pou peche pa l. Li pa pou peche pa l. Paske, nan Galat, chapit 4, vèsè 4, kote li pral di, li di Satan, davwa ke ou pase pa yon fanm pou rann peche rantre sou latè, e li di, pa menm yon fanm m ap voye Pitit mwen an vin sove limanite. Èske legliz la tande sa m di a? Ebyen, atravè Mari, Jezi fèt. Li vini pechè pou l kapab padone peche nou. E sa fè, premye kontni nan levanjil la, se konnen Jezi te mouri pou peche. E sa fè lè w ap batize, yo di, èske w kwè Jezi te mouri pou padone peche w? Si w di non, pastè respekte tèt li a, sipoze w fwa lakay ou. Ou pa dakò non? Paske ou pa kwè. Men, lè w di wi mwen kwè, lè sa a, enben li batize w, paske w di w kwè nan sakrifis Kalvè a, li plonje w. Men dèfwa, fò m di w verite, dèfwa w di ou kwè, men lè w ale ofon, ou pa t janm kwè vre. Ou pa konprann. Paske lè m pral gade mòd de vi, jan w ap viv, jan w ap mennen, jan w ap avanse, m ap di ou pa t kwè vre, ou te vle di pastè a ou pa ko prè, ou pa kwè nan sa a. Ou al reflechi ankò, ou pral etidye ankò avan w retounen. Men w di wi m kwè, yo batize w, epoutan lavi w pa chanje vre. Olye ou avanse, ou retakte. Alelouya! Ebyen, daprè sa ki ekri nan liv la, li te mouri pou peche nou. Li di, lè Jezi mouri sou Kalvè, lè Kris mouri, se te pou kilès? Li di, o lanmou ki te fè plan sali, o lagras ki te fè li vini. E gon kote wi, li pral di, Pawòl Bondye te moutre m peche m. Lò mwen wè lalwa mwen te tranble. Jouktan nanm koupab mwen te vire ki bò? Bò bwa ka. Waw! Waw! Byeneme, dezyèm eleman nan levanjil la ke w dwe konnen. Premyèman, kisa m te di ankò an premye? Kisa li ye? Li te mouri pou kisa? Pou peche n. Fò n sonje yo. Li te mouri pou pe. Dezyèm eleman nan kontni an, yo te antere l. Repete pou nou. Repete pou nou. Lè l fin mouri, donk, yo di yon nonm te rele Jozèf, moun Arimate, te gen yon kavo l te fenk fè tou nèf nan yon jaden ke l te genyen. Ebyen, li ale oprè de Pilat, li mande pou yo ba li kò Jezi. Donk, yo ba li l, yo fè konnen li vlope l nan yon dra, ebyen, li antere l, e l te fè sa byen vit, paske jou repo a ta pral kòmanse. E jou repo a, li kòmanse, sa va di de vandredi 6 è di swa pou samdi 6 è di swa. Ebyen se la, ebyen li antere l. E tout moun konnen wi Jezi te antere nan yon kavo. E jiskaprezan kavo a li egziste toujou. E donk gen moun ki konn al wè l. E se yon lye touristik, se yon lye tou anpil kretyen, anpil moun nan deplase pou al wè. E se t ap yon vrèman yon rèv pou mwen si tout fwa m ta gen chans vizite l. Donk Bondye konnen tout bagay. Alò se pa wè kavo a ki enpòtan. Èske Bondye beni nou wi? Se pa wè kavo a, men m kwè paske Jezi di benediksyon pou moun ki kwè nan sa yo pa wè. Bondye beni nou. Piske se yon lye touristik, se t ap nòmal. Konprann? Ebyen yo te antere li. Wi, li antere. Kote li pral pase 3 jou anba latè. E sa k fè, si m prale pi fon avè w, kòm se pa nan etid mwen ye, ou pral wè wi, pa gon vandredi sen, paske si l pral leve nan dimanch maten, men kòman 3 jou sa konte? Bondye beni nou wi. Men, vandredi, ou di m vandredi, samdi, dimanch? Non, non monchè. Yon jou egal 24 è. Sove ta nan 3 jou senbolik. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Menm jan li di Moyiz, e pito Jonas te pase 3 jou nan vant pwason an, se konsa Pitit Bondye a gen pou pase 3 jou anba tè. Men, wè, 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 pa vandredi. M pa konn si w ap dakò avè m. Se yon tradisyon. Yo ban nou vandredi. Se yon jan y ap tradui ban nou. Yo ban nou vandredi. Men si 3 jou, n ap konnen pou nou dimanch, li pa ka vandredi. Bon, se pa yon etid, m avanse. Donk, lè yo fin antere l, mwen di li pase 3 jou anba latè. E m al pi lwen pou m di, li pa sèlman rete nan kavo a, li desann anba latè. Èske legliz la tande sa m di a? Paske nan Kolosyen, chapit 2, vèsè 14, li pral di, papye kondanasyon nou an chire. Ki jan l fè chire l? Se Jezi ki desann anba a, l al demare mwen avè w. Jan m te di w maten an, leson domikal la, nan Efezyen chapit 4, vèsè 8, li di, sila k te anwo a, li desann anba, ki vin sou latè. Ebyen, yon fwa li rive anba, li desann jis anba, nan pwofondè de latè. E li di, lè l ap moute, li moute avèk anpil prizonye. Donk, mwen m avè w, nou fèt tou mouri. M pa konn si w te konn sa. M pa konn si legliz la te konn sa. Paske David pral di, nan le Sòm 51, byen vèsè 4, li di, Depi nan vant manman m, mwen fèt avèk peche nan kè mwen. Ou eritye de peche Adan e Èv. Donk, sa vin fè ke ou pa diy pou sèvitè Bondye, pou sèvant de Dye. Men sa k pral vin fè ke ou lib, se paske Jezikri te desann anba, l al demare w. Kilè w aksepte ou demare w? Kilè w aksepte libète a? Se lè w kwè nan libète l bay la. Èske w la? Ou ka legliz ou toujou mare wi. Ou gen lwa bò manman, lwa bò papa, vye ansyen, vye dyab nan fanmi ki toujou mare w. E poutèt sa Jezi di ke, men, li pa vin met lapè, li vin met lepe, li vin met divizyon. Se pou demare. E sa l pral di, si w pa aksepte pou w renonse a fanmi ou, ou pa ka disip li a wi. Bondye beni nou wi. Bondye avèk nou. Pou m fini, piske lè a avanse, men si m ta pral elabore, m t ap di anpil bagay maten an. N ap pran twazyèm eleman. Premye eleman, kisa l te ankò? Yo, 1, kisa? Jezi te mouri pou peche nou. Anvan nou bliye, 1. 2, yo te antere l. Kounye a, bon m prezante w twazyèm nan. Twazyèm nan, li nan Bib ou a, gade avè m non. Li, twazyèmman, li leve soti vivan sou 3 jou apre yo te fin antere l la. Repete pou nou. Li leve soti vivan sou 3 jou apre yo te. Repete sa pou mwen. Dakò. Sa se twazyèm eleman nan levanjil la. Si nou pale de Jezi te mouri, nou pale de li te antere, li ansere li, men kounye a, li di li resisi, se la rezireksyon. Se sa anpil moun ap selebre maten an, la rezireksyon de Jezi. Li resisite. Donk, li pa jisteman di li resisite. Donk, ou te wè nan leson maten an, kote l pral di, Pandan Mari Magdala a ale byen bonè pou l al vizite kavo a, lè l rive, li wè wòch ki te devan kavo a woule yon ti kras lwen. Apre sa, li jwenn yon mesye tou de blan chita sou li. Lè l ap mande sa k pase, ebyen, nou pral wè zanj lan pral di l, Pourquoi cherchez-vous parmi les morts celui qui est Li vivan. Amèn. E sa k fè, jan pastè Madison sot di talè a, nan priyè l la, ebyen, nou te wè, vandredi a, gen moun ki pa al fè anyen, gen moun ki pa manyen manchèt, gen moun ki pa al vann, ou konprann? Gen moun, ebyen, alò te mèt ba yo nenpòt gwo bout vyann, yo p ap manje l. Donk se ti pwason yo, se ti legim yo, se ti chou palmis yo, se ti chou koko yo. E wi, sa ki pi enpòtan, èske w kwè Jezikri te mouri pou peche w? Ou fini wi. Ou tande sa m di a? Zanmi entènèt k ap gade m, k ap tande m la, ou fini wi. Ou pa bezwen ap swete lòt la bon vandredi sen, bon dimanch Pak. Donk, sa ki enpòtan, se èske ou konsidere ke Jezikri te resisite vrèman? Wi. Enben, di wi a, se pa nan bouch pou di l, se pou w fè prèv la. Paske, lè ke ou aksepte l, ou mache nan volonte l, ou sèvi li, se lè sa a ou pwouve sètènman se te pou ou vrèman Jezi te mouri. Alò, rezirèksyon Jezi, donk li ban nou yon sètèn avantaj. Li ban nou pakèt avantaj. Kòman? Paske li ban nou viktwa sou lanmò. Ou la avèk mwen? Bondye beni nou. Bondye avèk nou. Apa n ap dòmi? Li ban nou viktwa sou maladi. 1, paske, aprè l fin resisite, avan l antre o syèl, kote l pral di, 1, Mwen ban nou pouvwa pou n mache sou lyon, sou eskòpyon, pou n kraze anba pye n, pa ka fè n anyen. E l di yo, Rete a Jerizalèm, tann pwomès la, tann kado a. E l di, Lè Sentespri a va desann sou nou, nou va resevwa yon kisa, yon pi? Yon pwisans. Tout moun ki kwè nan levanjil, yo gen nan yo yon pwi. E pwisans sa a rann ke w pale de Jezi. Paske li di, Vous serez mes témoins, à Jérusalem, en Samarie, en Judée, jusqu'au dernier bout la terre, jusqu'aux extrémités de la terre. Ebyen, kounye a, Jezi li resisite aprè li fin delivre nou, donk, ebyen nan lesklavaj, li menm ban nou kounye a otorite, pouvwa. Kèl avantaj! Kòman moun rete, yon moun rele nan telefòn, m priye avè l, li te gen tèl pwoblèm, li rezoud, Bondye beni l wi, gras a pwisans levanjil la, gras a rezireksyon de Jezi. Èske w tande sa m di w la? Moun nan te malad, m depoze men m pa lafwa, li geri. E ou tande legliz? Avèk menm posiblite sa a. E answit, li ban nou pouvwa sou e lanmò. Kounye a la, nou kapab di, O mò, où est ta victoire? O mò, où est ton aiguillon? Ton aiguillon à la croix fut brisé et ta victoire anéantie. Donk, lè Satan konnen li touye Jezi, li konnen li fini, plan redanmsyon an, li fini, e vre? Ebyen, sou twazyèm jou, Jezi resisite, sa vle di kisa? Li kraze tèt sa a. Donk, li ban nou libète a. E sa fè nou chante, Quelle assurance, je suis sauvé, quel avant-goût du ciel m'est donné, né de l'Esprit, baptisé de feu, créé de nouveau, créé de nouveau. Alò, sove a pa sèlman sove pou sove, gen bagay pou fè, gen etap pou franchi. Èske w la? Ou wè l pale de kreye de nouvo? Ou wè l di batize? Ou wè sa? Bondye beni l wi. Kòman moun ap kwè nan Jezi? Tout moun ki kwè nan Jezi leve men yo anlè. Moun ki kwè yo, leve men yo anlè. Èske, ok, mèsi, mèsi, mèt desann men nou. Èske tout moun ki la yo batize? Li di, moun ki kwè yo, ki batize, y ap sove. Sa k pa kwè yo, y ap kondane. Alelouya. Ebyen, byeneme, twazyèm bagay ke rezirèksyon Jezi a fè pou nou, m pa ka pran tout etap yo paske lè a fin sou mwen. Ou konn sa k pase? Nou gen esperans. Lè ke nou fin mouri, nou antere, donk, o dènye jou, o son de la twonpèt, nou menm ki te mouri nan Kris yo, n ap gen pou n vòltije. Èske w la? N ap gen pou n vòltije, pou n al jwenn ak Jezi. E answit, li di moun ki va vivan toujou yo, kisa k pral pase yo? Y ap gen pou yo transfòme, y ap gen pou yo chanje yon klendèy. Jisteman pou yo resevwa yon kò ki rele anjelik oubyen kò gloriye, pou m pi byen esplike, kò enkoriptib, kidonk kò ki pa ka pouri. Lè sa a, n ap avèk Jezi, nan syèl, kote n pral pase yon peryòd de setan. Aprè sè setan, n ap genyen pou n retounen sou latè nan yon peryòd de 1000 an, ki ce qu'on appelle le millénium. Waw! E aprè sa, nou pral rantre nan letènite avèk Jezi. Letènite aprè sa vle di san fen, san bout. Ou tande legliz? Bondye beni wi. Ou wè tout sa, enben, rezirèksyon fè pou nou. Katriyèm e dènye etap nan levanjil la, nan kontni levanjil la, li fè aparèt, li fè moun wè l. Amèn. Si sèlman si Se di yo t ap di Jezi resisite, pa gen okenn moun ki te wè l, nou t ap di sa se yon fab ki pa kimen. E pa sa? Malgre l fè moun wè l, jiskaprezan yo di sa se yon fab ki pa kimen. E pa vre? Men, pou nou, pou moun k ap peri yo, se yon foli. Men moun ki kwè nan li yo, se yon delivrans. Amèn. Ebyen, ki sa k pase? Lè Mari Magdala nan jaden an ap chache, ap gade, li wè Jezi ki parèt. E lè l wè Jezi, li pa, li te rekonèt Jezi. Li di, Mesye le jardinier, ou ka di mwen ki kote nou mete kò Mèt mwen an? Li di, Lapè avèk ou, Mari. Lè l di sa, Mari te konprann langaj la. Li wè se Jezi. Lè sa a, li met ajenou pou l adore Jezi. Jezi, al di frè m yo pou mwen. M ap tann yo Galile, kote m te pwomèt yo a. Bondye beni nou, wi. Alò, se pa di bagay la di, se vre tonbo a vid, men Jezi byen, bèl e byen prezan, resisite, li di Mari, al di frè m yo, m ap tann yo Galile. E donk, lè mesaj la veyikile, y al di Pyè sa, Pyè kouri vin gade, Pyè wè se vre, ebyen, 10 nan nèg yo kwè l, alò nou konnen Jida te gentan mouri, 10 ladan yo kwè, gen youn ladan ki pa t kwè. Kòman yo rele ankò? Toma. Gen moun ki di mwen menm se sen Toma, se kan m wè, m kwè. Ebyen, lan aswè, pandan mesye yo reyini pou yo lapriyè, yo di yo fèmen pòt la avèk kle paske yo te pè Jwif yo. Pandan yo reyini konsa, Jezi rete ba yo, li parèt nan mitan yo, li di, Lapè Bondye avèk nou. Waw! Mesye wè misye, ebyen, li di kot Toma, vin jwenn mwen. Lè Toma parèt, li di, Foure men w la, men kòt mwen, men kote yo te pike m pou peche a, gade pou w wè, men men m yo, men mak klou a, gade tèt mwen pou w wè, men epin nan. Bondye beni legliz la wi, men pye m yo. Epi aprè sa, Toma di, Mèt, Senyè, li di, A, kounye a atò w kwè, paske w wè, e l di benediksyon pou moun ki va kwè nan sa l va. Yes, alelouya. Ebyen, byeneme, li fè disip li yo wè l. Li fè, donk, e 500 frè wè l an menm tan. E l al pi lwen, li di, li fè mwen wè l tou. Ki lè, lè sa e Pyè k ap pale, Pòl k ap pale, li fè l wè l tou. Ebyen, byeneme frè e sè, pou m konkli avè w, levanjil la gen 4 etap ladan l. Levanjil la gen 4 eleman ladan l. Donk, ou dwe konnen sa. Se lekòl levanjil ou ye, ou dwe konn prensip levanjil la. Gen 4 etap nan levanjil la. M ap wè èske w te avèk mwen vre? Èske w t ap swiv avè m? 1, li te fè kisa? Li, 1. 1, li te mouri pou pe. Ann ale, kisa li te mouri pou pe? Dezyèmman, yo te antere l. Twazyèmman, li resisite sou twazyèm jou apre l te fin mouri a. Alò, alò, klè wi. E katriyèmman, li te fè yo wè l. Men levanjil la. E pa bliye, levanjil la se yon pwisans pou sove moun ki kwè. E m ap ankouraje w, byeneme frè e sè, ou kapab aksepte e jisteman pou ou rete nan delivrans sa pandan w ap kwè nan levanjil. Ou menm ki anchene, ou menm ki mare, ou menm k ap tande m la, jiskaprezan pisans levanjil la ap chèche moun pou l sove. L ap chèche moun ki pèdi. Paske, donk, gen moun ki la, ebyen, ou pèdi. Paske ou ale lwen prezans Bondye. Men maten an, se yon moman pou de rafrechisman espirityèl. Se yon moman de retrouvaj pou nou retwouve chak moun, pou n di w, ebyen, Jezi te mouri pou padon peche nou. Li pa mouri ankò. Li vivan aktyèlman. Li oprè di Pè. L ap entèsede pou nou kòm etan avoka. Kite m di w sa antre parantèz, si tout fwa ou pa aksepte l pandan ke li se avoka k ap plede devan wayòm nan pou ou, demen maten se jij l ap ye, l ap san pitye. Ou tande sa m di la legliz la? Pa di m te konn chante pou n adore byen non, l ap san pitye. Lè sa se jij l ap ye e l ap jije ou trè sevè. Lè sa a, li p ap jisteman nan toke kòn avè w, sèlman l ap di w mete w deyò, chyen! Mwen pa rekonèt ou. Si w pa ta renmen sa rive, enben depi konnya, aksepte pisans levanjil la, kwè nan levanjil la, konsa w va jwenn lavi k pap janm fini an. Ke Bondye kapab beni w abondamman. Sa kapab lave peche, anyen, anyen pase san Jezi.